Yo p ap touche. Ou di Ayisyen, chaje nou kòm eta. Non, sa domine m. Sa pa politik. Sa pou, li pa pou chèf deta. Si se leta ayisyen, sa pa t ap ka fè sa. Men se Ayisyen ki di se yo pou yo retire lòt sa yo a menm. Leta ayisyen fè yo pase twòp mizè. Politik ayisyen fè pase twòp mizè. Kounye a yo pran inisyativ pou yo di yo stop transfè yo. Kòman w rele? Kòman w rele mon frè? M rele Francy Tima. Sa k fè dlo sa? Francy Tima. De non gade m Bougoulou. M rete Dosfon. Sa domine m. Se Ayisyen jodi a k di politik p ap fè anyen pou yo. Se yo ankò. Chak moun mete men nan pòch yo. Ki fon bagay men. Pa gen sa yo pa yon politik pa y pran sa tou. Se la pwoblèm. E KPK nou kanpe. Toutotan nou gen ti bonè. Toutotan nou gen sante. Kanal la p ap kanpe. Toutotan mwen m gen zouti sa a, m gen men sa a, m ap plante flè, m ap plante pyebwa, kanal la p ap kanpe. KPK. Batay sa kontinye jiskozo! Jiskozo! Paske kanal sa pa. Jodi an, batay sa k ap mennen la a, nou kapab di avèk sipò nou menm kòm jounalis ki ap vann bon travay ki ap fèt sou chantye a, ki pèmèt ke dyaspora a li menm tou i anbwate le pa ansanm avèk nou. Se paske yo menm yo pran responsablite yo, yo konnen ke se Ayisyen yo ye, yo dwe envèsti nan sa ki gen a wè avèk chanjman nan peyi an, nou menm nou di ke kanal sa li menm nou p ap deside kanpe. Vwala ke nou sot wè, konpatriyòt la sot di nou sa ke Leta te di se yon pakèt bandi ki ap fè kanal la. Jounen jodi an, yo menm yo fayi de misyon ke yo menm yo genyen. Nou menm kòm pèp, nou pran revandikasyon, nou pran desten nou an men pou pèmèt ke nou fè peyi nou mache. Anben si Leta li menm se pa yon Leta restavèk, on pa yon Leta de tchoul ke li te ye, jounen jodi an yo pa ka mande ke nou menm pou nou kanpe. Wanament jounen jodi a kòm komin ki plase pami tout komin yo, ke komin ki pi sal, komin ki pa gen elektrisite ki fèt ladan, komin ki pa gen wout ki fèt ladan, anben jounen jodi an ke nou mande Leta a si gen pou l envesti, li ka vin envesti sou tout fòm, men la nan kanal la, ke dyaspora te gentan pran responsablite yo avèk nou menm. Kòm moun ki ap travay sou kanal la, anben, ke kanal la li menm li dwe avanse kòmsadwa, ke dyaspora ap kontinye bakòp nou jiskaske nou fini l. E si Leta a tou vle bay patisipasyon y nan kesyon kanal la, kòm nou gon komite ki ap jere kanal la, tout mwayen ke yo gen ki disponib, de materyèl lou ke n ap bezwen pou ke nou menm nou fè kanal, travay kanal la, ke yo ka toujou remèt li a komite a. Men nou menm nou p ap pran responsablite pou nou remèt Leta ayisyen pou yo anchaje tèt kanal la, paske si tout fwa ke nou remèt li, yo menm y ap fini ansanm avèk nou. E nou menm kòm jèn, kòm pitit depatman an, kòm pitit komin nan, kòm moun k ap travay nan plèn Ba Maribawo e Wo Maribawo, ke nou menm nou di Leta, nou gen, nou bezwen izin de transfòmasyon pwodui yo, nou bezwen materyèl. Bank agrikòl, nou bezwen bank de kredi pou pèmèt ke peyizan nou yo kapab jwenn mwayen pou yo plante. Men jounen jodi an, nou di pou kanal la, nou p ap ka remèt Leta kanal sa a. Paske kanal sa a, se kanal diyite pèp ayisyen an. Fò ke nou menm nou kontinye kanpe tòf pou pèmèt ke travay sa li menm li reyisi. E si l pa reyisi, nou menm nou pral pase wont nan je lemond. Paske jounen jodi an, vi represyon ke repiblik vwazin ap fè sou nou chak jou ke Bondye mete, se gras a vijilans a ajan BSAP nou yo ki kanpe tòf avèk popilasyon an ki pèmèt sa pa kanpe. Anben jounen jodi an, Leta ki gen plan pou vin kanpe sa a, nou di jamè avèk, si nou menm nou te gen kapasite pou nou te fè 1803, 2023, nou ka refè l ankò.